w ye chouchou? N ap lite boubou? M wè m ap ekri nou, m pa ka jwenn nou, men m ta swete mesaj sa a rive jwenn nou. Paske kowonaviris la aktyèlman Ayiti. Li Ayiti. Daprè yon sous byen, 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 byen ke m fè konfyans, ke li nan 2 gwo lopital Ayiti. Li nan Sen Jozèf, li nan Bernard Meuze. Paske gen yon ka, se yon moun ki soti isit, Etazini, k ale fè, bon, m pa konn se Etazini, nan ki peyi l soti egzakteman, l al fè yon fineray Ayiti, li antre avèk ka. Kounye a, mèt lopital yo, gran nèg yo di yo p ap deklare sa. Si yo deklare l, gen kowonaviris la Ayiti, moun p ap frekante lopital la. Yo jis kenbe sa. Depi midi, m tande tout doktè, enfimyè, yo kite lopital la. Pa kont, youn di lòt, piga nou bo moun, tout, depi nou soti nan lari, lave men nou, lave kle nou, lave telefòn nou, paske yo se pòtè mikwòb yo ye, epi bwè te cho, te jenjanm, fè tout zanmi nou konnen ke kowonaviris la, aktyèlman li Ayiti. Se mechan yo mechan, gran nèg yo mechan, yo pa vle di sa. Se pou nou fè mesaj la pase, pou tout moun konnen ke kowonaviris la li Ayiti pou nou pran prekosyon. Paske Itali la se fèmen yo fèmen Itali nèt pou moun pa antre ladan l, sa k anndan tou anndan. Yo fèmen peyi a pou yo ka kontwole ka a. Tèlman bagay yo difisil, Etazini la kòmanse pouri. Li toupatou. Pa panse ke kowonaviris la pa Ayiti pou n ap lage kò nou. Li Ayiti. Se deklare yo poko vle deklare ke si gen ka kowonaviris la Ayiti. Aktyèlman, yo anrejistre toujou gen 2 ka. Tande, fè mesaj la pase pou youn di lòt pou nou sove Ayiti, pou nou sove Ayisyen. Paske gran nèg yo pa ta renmen wè Ayisyen kanpe, yo ta renmen pou Ayisyen soufri, pou Ayisyen mouri. Ok? Bagay sa se yon sous mwen fè konfyans ki di mwen, li di m rele fanmi m, zanmi m, mete yo okouran pou yo konnen ke kowonaviris la, li Ayiti. Pran prekosyon nou mezanmi. Prekosyon pa kapon. Ok? Plus de peur que de mal, puiske bato sa finalman li kontinye destinasyon l. Se yon bato ki te soti an direksyon de peyi Oland, li te pase zòn Repiblik Dominikèn e li t ap kontinye kot sid peyi an pou te kapab kontinye desann nan zòn Bahamas, se la ke li ta prale. Men li te kanpe nan zòn Port Salut, enfòmasyon yo fè konnen se nan kad kal nòmal ke pou te kapab pèmèt sèten touris ki ladan yo gen yon ide de zòn kot sid peyi an. Donk se lan lespri sa ke yo te kanpe nan zòn nan anba nan kot sid lan. Men fòk nou di ke sa te kreye anpil panik nan tout kot sid peyi an, de Port Salut jiska Tibiwon, puiske lan moman ke bato sa a, otorite yo te alète pa sa, pa sitwayen yo ki te kòmanse reyini sou plaj lan pou te kapab gen yon ide de pou ki rezon bato sa li menm li la. Ebyen, otorite yo te alète pa sa, yo te desann, anmne pa komisè gouvènman Okay la, ki se mèt Ronald Richemond, ki li menm te ale, epi te genyen SPP ki te akonpaye yo, anbilans, epi avèk direktè depatmantal lapolis lan egalman ki te akonpaye diferan inite nan polis nasyonal la. Fòk nou di ke bato a, li te ale vè 10 è edmi, men lè li t ap rive nan zòn Lèzanglè, yon lòt alèt ankò te fè konnen ke bato a kouwè li la nan zòn Lèzanglè, sa ki te vin kreye panik ankò plis pou pretann ke se. Valens? Wi, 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 alo. Èske gen pò, gen kote pou bato yo akoste nan zòn sa yo? Non, ditou pa. Sitou tip de bato sa, ditou pa. Okenn mwayen, kèlkeswa lòt tip de bato, pa gen pò an zòn. Dayè, Okay, nan vil Okay, mizapa de kote espas pou bato ki moun lè yo prale Île-à-Vache, men pa gen yon pò vrèman ke gwo bato sa yo menm yo kapab akoste pou di yo ta kapab desann. Donk, sa te kreye vrèman anpil, anpil panik jiska lè mesye BLDS yo ensi ke gad kòt yo te kòmanse avèk yon virewon sou lanmè a nan tèm patwouy vè minwi konsa, yo te kontinye jiska Tibiwon ale retou, men yo pa t janm kapab wè bato a e finalman minwi edmi konsa, minwi e ka byen antandi, yo te vin aprann ke bato a se te kou li t ap swiv nòmalman pou te. desann vè peyi Bahamas ke li kontinye nòmalman. Jan n te anonse l an tit, gen minis sante piblik la ki te anonse yo mete 16 moun an karantèn kote yo te soti an pwovnans Repiblik Dominikèn nan yon machin rive nan nivo Jimani Malpas, youn ladan yo te rive mouri, sa te leve gwo van panik, fòse otorite yo te kenbe moun sa yo pou yon evantyèl depistaj. Pou plis enfòmasyon, minis sante piblik la te pote plis presizyon nan mikwo laprès sou maladi kovid 19 la, ebyen sou rezo pa w la Sofia TV 83, li ta pale konsa epi l te mande popilasyon an rete poze. Aux environs de 6 heures 30 du soir, mwen te, yo te avèti m ke te gen yon bis ki t ap soti Sendomeng e sou pakou li te gen yon pasaje, a plizyè repriz yo te blije rete avè l paske li pa t santi l byen e lè l rive o nivo de Jimani li te desede. Mentnan, otorite dominikèn yo o nivo de Jimani te kenbe kò moun sa a pou otopsi e 16 lòt moun sa yo ki te nan bis lan te travèse fwontyè lan, yo te rive sou Malpas. A ce moment, sant de depistaj ke nou genyen o nivo de Malpas, aprè entèwogasyon te jije bon ke 16 moun sa yo nou te sipoze mete yo an karantèn paske daprè sa yo te rakonte, moun ki te nan bis lan ki te gen malèz sou tout trajè a ta sanble t ap touse e te gen lafyèv. Donk nou te jije bon ke 16 moun sa yo pou nou te mete yo an karantèn. Donk se a ce moment ke nou pran moun sa yo sou fwontyè lan e nou travèse avè yo nan lotèl Monte Cristo jan m di w lan ki se on espas de karantèn men ki pa on espas dizolman e de priz an chaj. Moun sa yo, nou travèse avè yo nan lotèl lan. Lè nou rive, nou te gen ekip nou deja ki t ap tann moun sa yo pou poze yo kesyon. Men antretan, genyen rivren nan zòn nan ki genlè te konnen ke lopital Monte Cristo a se te yon espas de karantèn ki kòmanse ap voye wòch, brile kawotchou devan lokal lan, ap fè anpil vyolans, n'était-ce l'intervention de la police nationale d'Haïti et de certains de certaines autorités locales, sa ta ka pase pi mal. Sa m ta renmen ke tout moun konprann, se ke 16 moun sa yo pa prezante oken siy, oken sentom. Pa gen youn ladan yo ki genyen lafyèv. Poukisa nou deside mete yo an karantèn? Se paske te gen yon moun ki mouri nan bis lan, e lè yo t ap rakonte nou kòman moun nan te ye nan bis lan, pami siy e sentom, apa d'autres symptômes ke moun nan te genyen, yo te relate ke moun sa a te gen fyèv ak grip. Aux environs de 6 heures 30 du soir, mwen te, yo te avèti m ke te gen yon bis ki t ap soti Sendomeng e sou pakou li te gen yon pasaje, a plizyè repriz yo te blije rete avè l paske li pa t santi l byen e lè l rive o nivo de Jimani li te desede. Mentnan, otorite dominikèn yo o nivo de Jimani te kenbe kò moun sa a pou otopsi e 16 lòt moun sa yo ki te nan bis lan te travèse fwontyè lan, yo te rive sou Malpas. A ce moment, sant de depistaj ke nou genyen o nivo de Malpas, aprè entèwogasyon, te jije bon ke 16 moun sa yo, nou te sipoze mete yo an karantèn, paske daprè sa yo te rakonte, moun ki te nan bis lan, ki te gen malèz sou tout trajè a, ta sanble t ap touse e te gen lafyèv. Donk nou te jije bon ke 16 moun sa yo, pou nou te mete yo an karantèn. Donk se a ce moment ke nou pran moun sa yo sou fwontyè lan e nou travèse avè yo nan lotèl Monte Cristo jan m di w lan, ki se on espas de karantèn, men ki pa on espas dizolman e de priz an chaj. Moun sa yo, nou travèse avè yo nan lotèl lan. Lè nou rive, nou te gen ekip nou deja ki t ap tann moun sa yo pou poze yo kesyon. Men antretan, genyen rivren nan zòn nan ki genlè te konnen ke lopital Monte Cristo a se te yon espas de karantèn ki kòmanse ap voye wòch, brile kawotchou devan lokal lan, ap fè anpil vyolans, n'était-ce l'intervention de la police nationale d'Haïti et de certains de certaines autorités locales, sa ta ka pase pi mal. Sa m ta renmen ke tout moun konprann, sè ke 16 moun sa yo pa prezante oken siy, oken sentom. Pa gen youn ladan yo ki genyen lafyèv. Poukisa nou deside mete yo an karantèn? Se paske te gen yon moun ki mouri nan bis lan, e lè yo t ap rakonte nou kòman moun nan te ye nan bis lan, Pami siy e sentom, apa d'autres symptômes ke moun nan te genyen, yo te relate ke moun sa a te gen fyèv ak grip.